Mèsi pou kesyon an. Mèt pran ton pou pale. Wi, sèl ou menm yo kite pale. À vrai dire, se pa t yon bagay kòmsi m te gen an vi deja, se pa t yon objektif ke m te genyen pou m te fè sa. Alò, si pa t gen objektif pou m te fè sa, alò pa gen anyen ki vrèman kòmsi pouse m pou m fè sa. Paske l'émotion est nègre, dèfwa lè w kite santiman pote w ale, lè w kite emosyon pote w ale, plis de jalouzi tou, dèfwa w konn fè de bagay ou pa menm rann kont, dèfwa enkonsyan konn ap reyaji san w pa menm konnen. 25 kout kouto pandan yon emosyon. Konbyen tan w te gen a mennaj ou? M te avèk li an 2017. Èske w te nan diskisyon ansanm avè l? Kisa ki fè pwouve sa? Wi, so kanmenm nan tout relasyon, dèfwa toujou konn gen dispit. Ok, apre 3 zan, kilè lide pran kouto a, ba l kout kouto yo moute nan tèt ou? Se pa yon lide ki moute nan tèt mwen. Se legliz mwen te ye, m t al nan mès minwi, epi li menm te sòti. Epi li rele m nan telefòn, li di m desann vin kote l. Kounye a l mande m kote m ye. Kounye a mwen m di m legliz. Li mande m kòman sa m legliz la. M di ke m legliz. Kounye a li di m ki bò m legliz. M di l nan fwaye a m legliz. Kounye a li di m desann kote m nan lakou lekòl la. Kounye a se pandan m vin desann kote l lan, e pa t nan menm kouto a te ye. Enben kiyès li ye? Li menm te vin avèk li. Enben kijan w fè pran l nan men l? Se nan li te ansanm avèk li paske anvan li t al legliz lan li te di m ke l ap soti. Kounye a m te mande l, m te di konsa, a w ap soti a lè sa, so mwen ou ka di ki kote w ap fè eksetera. Kounye a li te di m, a sa e pa bagay w ap fè m la, ou pa pou poze m kesyon sa. Kounye a m te di enben oke. Kounye a li di l ap soti avèk yon patenè. Kounye a m te di etandone ke w ap soti, mwen menm m te gen yon bagay pou m te di w, m pa konn si m dakò 31 oubyen premye janvye. Oke. Kounye a, men bagay ke m ap di l lan, m jis di l li konsa konsa li pa t vrè. Kounye a m di kòm mwen w ap soti, mwen m ap eseye branche yon lòt kote, paske m wè relasyon an vrèman pa ka mache, pou m wè si m a gen yon lòt moun nan vi m. Epi li di, an e sa w di, e sa w di, ou gentan gen lòt moun. M di e pa sa epi frape rakwoche nan vizaj mwen. Mesye, m gen yon kesyon, wi, Genyen manman demwazèl la ki ta vle fè kwè ke depi anviwon 5 a 6 mwa, nou te deja pwosede a yon sòt de ripti nan relasyon an. Kanta, kontrèman a sa w ta vle fè kwè la. Non, e pa yon sòt de ripti li ye. So, e pa yon sòt de ripti li ye, paske manman demwazèl la, se yon pèsonaj, demwazèl la se yon pèsonaj. Mwa doktòb, demwazèl la te di konsa, l ap fon kanpe nan relasyon an. Ok, men li te di menm ke l ap fon kanpe nan relasyon an, men n ap toujou kontinye al lekòl ansanm, sou lekòl ansanm. So tout nan rekreyasyon, nou konn chita ap manje ansanm, lè mwen lache m pral lakay mwen, li di m tann li, nou al ansanm. Epi nan mwa de desanm, kòmansman mwa de desanm, li te vin di m konsa, ke l sipoze tounen sou desizyon an. Alò se pa t yon ripti li te ye. Ok, so, ou di konsa, ou di konsa, ou di konsa e Sherley ki te vin avèk kouto a, san dout li te vin fè yon aksyon, ki kote ou blese ou menm? Non mwen, lè m t ap avanse sou li avèk kouto a, m t ap eseye, premye fwa m t ap eseye pran l. Ou t ap avanse sou li ak kouto a? Lè m t ap avanse sou li pandan kouto a nan men l. Pandan m t ap eseye pran l nan men l, m te jis pran egratinyè pandan m te fè yon premye jès avèk men m, m te jis pran egratinyè nan dwèt mwen. Tou senpleman. Lè l bese premye fwa, ou pa panike? Kòman w fè ba l 24 lòt ankò? M pa konn konbyen li ye egzakteman. Ok, pa gen kesyon ankò non, mèsi bokou wi. Mèsi bokou. Dakò. Ok. Se apre 17 jou ke meri Kenskòf lan dekouvri kadav la. Yon pati nan kò bèf te kòmanse dekouvri e misye al kache Monben Kwochi. Alò, misye gen 26 an. Se premye moun ou tiye nan vi w? Mwen pale wi. Non, mwen poko tiye moun non. Vin avèk misye. Pale pi fò non. Premye moun ou tiye nan vi w? Yo, zanmi vini non. Operasyon ke lapolis te mennen le 2 janvye 2021. Operasyon sa a te genyen plizyè inite lapolis ladan li, donk SWAT, bri, Boyd, CIMO, udmo, egalman komisarya Kwadèboukè, e ki te an sipò avèk otorite legal ki nan zòn Kwadèboukè a. An total, genyen 4 pistolè ki sezi, don yon pistolè de kalib 9 limèt pou lapolis nasyonal. Pistolè sa a, se pou youn nan polisye ke yo te atake nan zòn Mòn Kabrit. E se pistolè sa ke nou jwenn nan men mesye sa yo. Yon fizi daso AR 15, 2 zam fabrike. Genyen 87 batch ki gen ekrito FADH. E n ap di, tout batch sa yo ke nou rekipere yo, dcpj pral lage avi de rechèch dèyè tout moun sa yo. Genyen tou 28 telefòn, 4 ensiy BSAP, 2 veyikil konfiske, an total 8 arestasyon lò de operasyon sa a. Malerezman, te genyen 3 moun ki te blese mòtèlman. Moun ki arete yo se Deluis Joseph, 57 an, misye te sou-lyetnan nan lame Dayiti e egalman resòtisan ameriken dorijin ayisyèn, Marcellus Lunis, 44 an, Jean Rony Belfond, ki genyen li menm 43 an, Okel Pierre, 25 an, Aris René, 24 an, Herbens Nefly Deolus, ki genyen 24 an, epi Renoir Aubert, 24 an, Philomène, Philemon Deris, 44 an. N ap note konsènan Deluis Joseph, jan n sot di an, misye resòtisan ameriken, orijin ayisyèn, misye te ap viv Boston, misye antre, li pase pa Sendomeng, li vin Ayiti le 30 desanm 2020, e se sou demand kòlèg li nan lame, Audelens Belizaire, ki te voye chache l pou an ranfò egalman pou ke l kapab finanse mouvman an. E misye bay tèt li non chèf revolisyonè e liberasyon Ayiti. Pou le moman, yo kontinye ap kwizine mesye sa yo o nivo de la dcpj e se sèten genyen lòt konsiderasyon ke nou pral fè konsènan dosye sa a. Asavwa, sa ki te pratikman atire atansyon tout moun sou rezo yo, premye janvye, vrèman movèz nouvèl, kote ke genyen yon jèn, Sherley Montfort, 20 tan sèlman, ki pèdi lavi li le premye janvye 2021, e se mennaj li ki asasine l ak plis pase 25 kout kouto. Aktyèlman, otè la, li nan dcpj e popilasyon ap wè misye, ki rele Zenden Anderson Cheristal. E se papa li ki kondwi li nan dcpj. E lè misye fin poze aksyon sa a, misye kouri, l al kache Klèsin. Se yon asasina, yon krim san parèy. E si nou ap gade videyo kote ke yo kò Sherley an, se yon bagay ki orib. Se benyen an san de la tèt o pye, li pran kout kouto tout kote nan kò l, nan sen l, nan pati li, nan janm ni, nan tèt li. Genyen tou Metellus Fregens, ke arete nan Monben Kwochi pou asasina tou ke l fè sou mennaj li, epi li antere l. Le 10 novanm 2020 sa te fèt, nan senkyèm seksyon Gran Fò, Fò Jak. E se meri Kenskòf la aprè 17 jou ki dekouvri kadav lan e on pati nan kò l bèt te kòmanse devore. E misye li menm, asavwa Metellus, t al kache nan zòn Monben Kwochi. Pou le moman, e popilasyon an ap wè vizaj jenòm sa a, Metellus. Direksyon Santral Polis Jidisyè a arete le 23 desanm 2020, nan Riyèl Vag, Patrick Junior 1100. Enfraksyon repwoche, usurpation de titre. Mòd operatwa misye, li kreye yon kont WhatsApp sou 31 20 81 25 sou yon non yon ekonomis de la place ki viktim de li e li ap mande lajan e l kreye òganizasyon tou e l fè moun yo kwè ke se òganizasyon sa la pou ede moun epi gen se kòb ke l ap fè e gen plizyè moun ki viktim de li don ekonomis de la place sa ke nou pale a. Dcpj resevwa plizyè plent, vrèman plis de 2000 plent pou ane 2020 an, de moun ki y ape rele yo sou telefòn, fè menas sou yo, di yo ke yo peye yo pou yo tiye yo, e yo di moun nan, nou wè w jèn, nou wè w bèl, vo mye ke ou bay yon ti kòb, voye l sou MonCash, e pou nou kapab pa fè sa yo voye n fè a. Alò, mesye sa yo, sa yo fè? Yo antre sou MonCash lan, yo fè etwal 202 dyèz, epi yo swiv pwosedi lan, epi yo voye yon nimewo telefòn, epi yo di men monte ap voye, epi rapidman, si w te sou MonCash, non w monte. Epi, pap, yo pran non an, epi yo pran telefòn nan, e sa k fè lè yo rele w, yo di w rele entèl, rapidman w panike. E nou konprann sa, epi rapidman ou kapab voye yon kòb. Kounye a ou gen yon lòt mòd operatwa. Mòd operatwa ou genyen kounye a, se pase devan biznis moun. Epi ekri yon nimewo nan yon ti katon. Yo lage devan pòt lan, epi aprè yo fè w konnen ke yo peye yo pou yo asasine w, alò yo pa vle asasine w, voye kòb sou nimewo sa a ke yo kite sou kat la. Se de dosye ke n ap trete o nivo de la dcpj e gen moun ki tèlman panike ki menm kouri kite peyi a lè bagay sa yo rive e nou konnen te gen anpil plent o nivo radyo kote ke moun yo t ap plenyen de sa.